Fwontyè ayisyèn nan ap ouvri jodi samdi 4 novanm nan ak mèkredi 8 novanm k ap vini la. Rete swiv pou kapab konnen poukisa e pou ki rezon. Se sa delege depatmantal Nòdès la, Moïse Charles Pierre anonse. Li anonse ke fwontyè ayisyèn nan ap louvri jodi samdi 4 novanm nan ak mèkredi 8 novanm k ap vini la. Desizyon sa a pran aprè yon antant avèk dirijan dominiken yo. Otorite ayisyèn yo fè konnen baryè ki nan Wanament lan ap louvri sèlman pou pwopriyetè kamyon ak antreprenè kòmèsan ki pral rekipere machandiz yo ki toujou bloke nan mache binasyonal Dajabón nan. Sous Le Nouvelliste.